E jodi a m pral pale w de kèk bagay ou pa t konnen sou planèt Tè a. Deja pou kòmanse m ap fè w konnen ke planèt Tè sa gen plis ke 4.5 milya ane depi l egziste. E yo fè konnen ke lòm nan egziste sou tè a depi anviwon 7 milyon ane. Pami sa ki fòme latè yo, dlo reprezante 72 pousan ladan l. E nan 72 pousan dlo sa yo, se sèlman 2.5 pousan ladan l ki dlo dous, dlo ke moun ka bwè. E sa k bèl la, nan 2.5 pousan dlo dous sa yo, plis ke 70 pousan ladan l anprizone nan glas yo ann Antarktik. Aktyèlman, sou tè a gen 7 kontinan. E syantifik yo fè konnen ke 300 milyon ane avan, se te yon sèl bout tè a ki te genyen, li pa t separe okenn kote. Menm si w pa santi l, Latè pa sispann bouje. Latè toujou ap vire sou li menm tankou yon toupi a plis ke 1670 kilomèt pa è. E an menm tan, l ap fè viwonn solèy la tou a plis ke 107 280 kilomèt pa è. Moun ap vini, moun prale. Aktyèlman. Aktyèlman gen plis ke 8 milya moun sou latè. E syantifik yo estime ke gen plis ke 80 milya moun ki pase sou ti bout tè sa deja.